Mezanmi, m ap tande Liliane, e yon moun ke mwen respekte. Men, m se yon nèg, lè yon moun di yon bagay ki pa sa, se nan demokrasi nou ye, fòk nou korije l. Ann tande sa Liliane di. Seri de dosye li pa t konprann. Li te pale anpil de dosye 3 konpayi enèji yo ki te gen kontra ak Leta. Se nòmal ke prezidan an pale de 3 konpayi sa yo, Liliane, paske prèske 55 a 60 pousan bidjè Leta a pase nan eletrisite e pwodui petwolye. Si pou prezidan an retire pèp la nan mizè, dosye sa yo fòk yo manyen l. E kontra sa yo, Liliane, ki te siyen sou Preval, se de kontra kowonpi ke yo ye, ki pèmèt ke nèg gwoup Blakawout yo vòlè Leta 2 milya 400 milyon dola ameriken. Tande, Liliane. Dayè, si m byen konprann, depi nan premye konferans pou laprès li te bay la, se yo menm ki senbolize nan je l sistèm nan avèk 2 lòt òm dafè kwè w konnen. Liliane, ou byen konnen ke se yon pati nan sistèm nan k ap manje lajan Leta. Liliane, fò w fè analiz sa a pou pèp la. Kòman fè yon izin Leta 83 megawat ke Leta konstwi pou 160 milya de goud sou Duvalier an 1979, san kontra pa pase, san l pa ale devan Komisyon de modènizasyon dè antrepriz piblik Liliane, li tounen yon konpayi prive nan men Dimitri Vorbe ak Sogener Liliane? Fò w pale de koze sa yo. Akoz de kontra koripsyon sa yo nan eletrisite Liliane, nèg yo vòlè 2 milya 400 milyon dola ameriken an 10 an. Fò w di pèp la sa, Liliane. Non, sa ke nou aprann apre 5 an rejim Tèt Kale a ki mete misye kòm prezidan, plis 2 zan 8 mwa li genyen li menm pèsonèlman nan Palè Nasyonal, li fè konnen l pa t konn sa ki te genyen nan kontra enèji yo. Kijan fè pou l konnen sa k nan kontra enèji a, Liliane? Lè yon moun prezidan de la Repiblik, se pa ou menm ki kontwole gouvènman, se pa ou menm ki minis, se pa ou menm ki premye minis. Liliane, ou byen konnen jan nèg gwoup Blakawout yo kontwole gouvènman peyi a. Ou byen konnen ki kontwòl yo gen sou minis e premye minis. Ou byen konnen ke kontra enèji a te rapò sou kontra enèji ki vin montre jan Dimitri Vorbe vòlè Leta, ou konnen se an 2015 ke rapò sa yo fèt. E se poutèt rapò sa yo ke nèg yo te fè finanse manifestasyon an 2015 pou fòse Martelly ale prese prese akoz de kontra sa yo. Poukisa w pa di sa, Liliane? Ou rete w bèbè sou koze sa yo, Liliane. Menm jan tou, lè prezidan Jovenel Moïse monte, ou byen konnen Liliane, Jovenel Moïse chita avèk mesye sa yo pandan 2 zan, ap eseye pale avèk yo pou di nan enterè pèp lan, kontra peze souse koripsyon sa yo pa ka kontinye. Lè nèg yo pran pòz ke yo vle chita pale tout bon, se tan ke yo t ap fè pase pou al finanse manifestasyon, distribye zam bay gang pou mete mouvman pou fè koudeta. Ou byen konnen se sa k pase pandan 2 zan an, pandan yo t ap eseye negosye an favè pèp la. Poukisa w pa pale de sa, Liliane? Sa k fè l potko kapab pran mezi? Se 2 men nan tèt. Paske si w gen 2 zan 8 mwa e ou te di ki an kontradiksyon ak sa ke w di ki se priyorite w. Liliane, yon kontra ki gen 13 an ki ilegal, ok? Nèg yo se dife yo te mete nan Varreux, ou byen konnen gen manm sendika EDH ki te rakonte kijan nèg gwoup Blakawout yo t al mete dife nan Varreux pou yo te vòlè l. Lè nèg yo fin mete dife a, se sèlman 1 pousan Varreux ki te gen pwoblèm ki te ka ranje an 2 semèn. Nèg yo sèvi a pretèks sa a pou monte kontra koripsyon premye 5 an an, e yo vin fè yon avnan 13 an sou yon kontra de koripsyon de 5 an ki pèmèt yo vòlè 2 milya 400 milyon. Liliane, fò w analize bagay yo byen pou pèp la. Mwen menm, m di w m gen respè pou ou. Men pwoblèm ke w pa eksplike nan tout bagay sa a yo, se ke ou gen mari w ki t ap travay sou Privè, Anthony Barbier. Se Anthony Barbier a Privè ki siyen kontra pou 4 milya 500 milyon dola ameriken pou gwoup de Boudon a gwoup Blakawout. Se Anthony Barbier ki mare sosis li, mari w, a boujwa reyaksyonè yo. Lè w jounalis an matyè detik, fò w di koze sa a yo. pou montre endepandans ou. E kontra 4 milya 500 milyon dola ameriken sa a yo, ke Privè a Babye te siyen, kote yo te bay nèg yo ladwàn pou 15 an, yo bay nèg yo fwontyè a pou 10 an. Tout kontra sa yo prezidan Jovenel koupe yo, se sa k fè ke mari w Babye al antre nan sektè vyolan e destriktè avèk André Michel. Koze sa a fò w pale de li Liliane. Pa bliye ou te pwomèt pèp ayisyen an ou t ap bay tout moun limyè 24 sou 24 nan mwa jiyè 2019. Liliane, ou byen konnen ke lajan ke yo siyen avèk Taiwan, leta ayisyen siyen avèk Taiwan, se gwoup blackout ki bloke l nan paleman an. Kijan fè w pa pale de sa? Ou konnen ke gouvènman Jovenel Moïse lan se premye gouvènman ki pa benefisye ni resevwa yon goud Petro Caribe. Resous pou l fè pwogram elektrisite 24 sou 24 la, yon moso se Taiwan, yon lòt moso se nan refòme nan 2 milya 400 milyon dola ameriken leta ke gwoup blackout t ap vòlè. Poukisa w pa pale de koze sa yo? Sa fè m mal anpil. Paske mwen menm m se yon moun m respekte w pou goumen ke w fè pou demokrasi, men jodi a gon seri de fòs kote politik ke w genyen Liliane, paske mari w Anthony Barbier non sèlman l te nan Privè, li ta renmen retounen kòm ansyen minis, kòm ansyen sekretè jeneral palè, li ta renmen tounen nan pouvwa atravè yon koudeta ke nèg y ap fè. Liliane fò w bay koze a. Mwen menm se konsa m ye, m se yon nèg onèt, dirèk. Tout nèg konnen m ap sipòte prezidan Jovenel Moïse. Men m pa nan bay moun manti. Donk fòk pale koze yo Liliane. Limyè 24 sou 24 nan mwa jiyè 2019. E anplis de sa, pou w kapab retire kontra nan men konpayi sa yo, ou pale de yon rapò 2015. 2015, nou nan 2019, sa fè 4 an. Prezidan an pa pè l pa krenn, li di li pa t konnen sa k te gen nan kontra a. Se apre 2 zan 8 mwa, alò ke politik. Liliane, kòm si w pa konnen, anndan leta a, prezidan an se 2 zan 8 mwa ke l genyen. Se 2 zan 8 mwa ke l genyen wi. Ou pran pòz kòmsi, ou pran pòz kòmsi li genyen 15 an, 5 an, 7 an o pouvwa. E 2 zan 8 mwa ke l genyen Liliane. Ou pran pòz ou pa konn sa a. Ou pa konnen kijan nèg gwoup blakawout yo, sa yo fè anndan leta a, minis ke achte. Ou byen konnen Vòbefis lè w gade rapò Petro Caribe a, kòman nèg yo piye leta nan zafè wout. Kòman nèg yo piye leta nan elektrisite. Ou pran pòz ou pa konnen. Ou pran pòz ou pa konnen ke nèg yo pa t janm gen kontra tout bon. Ou pa, ou pran pòz ou pa konnen ke afè Varreux a pa janm pase devan komisyon de modènizasyon dè antrepriz piblik, menm jan sa te fèt pou minotri, Siman Dayiti e Teleko. Epi byen leta a nan men nèg yo, ou twouve sa nòmal? Mwen menm, m wè nèg sa yo te ba w kòb pou rebati radyo w lan. M wè nèg sa yo, se kòkòt a Figaro ke yo ye avèk Mawou, Anthony Barbier, ki te sekretè jeneral palè, ansyen minis sou Preval. M wè misye bezwen retounen nan palè a ankò malgre l pa gen dechaj. Li bezwen retounen nan palè a pou l al fè gagòt, menm gagòt li te fè sou Privè yo. Mwen menm s on nèg m kwè nan demokrasi Liliane. M kwè nan deba politik. Petèt se pou sa nou pa janm kite m pale sou radyo w la. Paske nou menm nou pa kwè nan la tolerans e le konba dè zide. Paske mwen menm avè w kote nou dakò, se ke n ap goumen pou yon peyi gen transparans, pou redisyon dè kont, pou lit kont la koripsyon an fèt kòrèkteman. Mwen menm, m kwè nan enstitisyon peyi mwen, m kwè ke nou ka fè lit kont la koripsyon an. Donk, si w vle goumen tout bon kont koripsyon, Liliane, ann pale koze yo byen, Ann pa kite moso epi pran yon lòt moso an fonksyon dajanda politik nou. Ann fè deba politik lan de fason transparan. Se sa m t ap di w Lili, ou konnen mwen menm, ou toujou nan kè mwen, ou s on moun mwen renmen, men gen de kote, cheri, ou fè de fòs kote politik, fòs kote politik yo, m konprann Anthony Barbier se mari w ke l ye ki nan MOPOD, sesi, sela, li bezwen pouvwa san eleksyon, m gen dwa konprann bagay sa yo. Men, lè w ap fè deba politik lan, ann transparan nan sa k ap fèt yo. E se konsa ansanm, paske mwen menm, m kwè ou sensè lè w ap pale de lit kont la koripsyon. Mwen menm tou m sensè lè m ap pale de lit kont la koripsyon. Ann met fòs nou ansanm, ann fè konba, konba dide kontradiktwa sa yo pou bay peyi a yon chans. Mèsi Lili, kenbe la.